Ak kisa? La e, la nou wè w ap mete dlo. W ap mete dlo, e. M poko ap mete sa non, fò m pase nenpòt 4 ou 5 dlo ladan l, sa vle di, lè yo fò moringa, lè yo boule zèb sa yo konsa, gwo zèb yo. Sa avèk pwazon vyolan. Si ou wè fòminga pwa, gon bwa ansanm avèk li, ak san w pa lave ak pwazon vyolan, l ap tiye tout bagay. L ap tiye tout. Sa vle di fò w bay konbyen dlo la anvan ou fonksyone avèk pwazon sa. Ah, ok, ok. Mwen lage, lage mare. Fò w envite anpil bagay la. Ah, ok. E fò w envite tout sa w gen pou w envite pou pèmèt sa w ap fè a pa devni yon dega oubyen yon pwazon pou jaden an. Ok, la nou wè li k ap detire. Men sa w ap detire a, kòman l rele? Atansyon wi. Sa se mangèl la. Ah, sa se mangèl la. La kounye a ou pral flite dlo ki ladan l lan pou jete l, pou mangèl la la, pou mete lòt dlo ankò. Ka mete nenpòt 2 ou 3 dlo ankò. Sa se jis pou envite ti pwazon yo la. Ok. La, medam, mesye, se jis yon lavaj. Se yon lavaj, mete dlo a nan ponp lan epi pou flite l, pou pèmèt ponp lan lave pou sa ke l pral flite a, lè li mete pwodui li pral mete a, pou kras pwodui ki te genyen nan ponp lan pa pèmèt ke li vin toksik pou jaden an. La a se dlo a k ap jete la, se poko travay la k ap fèt, men se pito se ponp lan l ap lave nan fason nou wè ke l ap fè l la. La a nou nan faz preparasyon. Men egzakteman, gon mezi pou rive l kanmenm. Ah, ok. Ah, e menm nan preparasyon bennenm nan pou flite jaden an, gon kantite CC pou mete? Wi. Pou 60 li va bon. Ah, ok. Li gen plis pase. Ok. La pou fè yon efè. Men sa li menm, sa k nan moun nan, ki sa li ye? Sa se abòn folyal. Ah, ok. Sa li fè fèy manje yo fwe, fèy Ou di abòn, abòn founyal ou fouy? Founyal. Founyal. Se li k ap pèmèt manje a fwi. Wi. Lè w mete l nan sa, fè fèy la vin fwe. Ok. Wi, wi, kòman bagay ou ye? Ok. Men pou kantite dlo a, konbyen kantite dlo ou ta sipoze mete lè ou mete kantite CC sa? Sa se 5 galon kenbe. Kenbe 5 galon? Ah, ok. Ah, la, li sifi. Ok. Ok, la kounye a la, nou wè ou ki kòmanse travay la. Wi. Alò la kounye a la, travay sa w ap fè a, li, nan lang espanyòl yo toujou rele l formiga. Formiga. Men pou ann Ayiti, ki non nou kapab ba l? Nou di formiga tou. Ou ka toujou di formiga. Wi. Ok, kounye a la, nou wè ou menm k ap flite yon pwa, pou kapab tiye tout krikèt, vèmin. Alò la, di nou non, kòman sa li menm, sa w ap fè a, ki konsekans li gen konsènan jaden osinon sou bèt k ap manje jaden an? Ti bèt yo, tout ti bèt k ap poze nan pwa bay pwoblèm, tout ap mouri. Wi, ou kapab leve tèt ou pou fè yon ti pale avèk nou konsènan sa. E la, ou ka eksplike nou kijan sa w ap fè a, kisa ke li reprezante lè ke moun yo. Lè w fòmigay konsa, manje a vin chanje, fèy yo vin chanje, epi tou, li pote chanjman. Bon, li t ap lage 5 grenn, lage 10 grenn. Ok. Men ki sòt de pwodui konsa? Bon, sa se yon ti pwodui lèt m achte nan jaden lakay. Pwodui sa, sa vann 70 dola. E ti foun nan wè m t achte, m te, founyal la. Wi, founyal la. Li vann 50 dola. Men, la kounye a la, apre ou fin fòmiga, konbyen l ka pran konsa pou pèmèt jaden an? Konbyen bonm? Wi, konbyen bonm? Sa vle di la, se sa m ap flite, sa, sa m ap flite la. Si l ka fè 4, 5 bonm. Fò li fè 4, 5 bonm. Apre sa, si li pa fini, fò w tounen al achte ankò pou pa fini an, li p ap bon. Ok. Fò w fini, fò w flite tout. Depi w kòmanse, fò w fin flite. Men ki anje sa ka genyen ladan l lè ke w ap flite jaden an avèk bennenm nan? Bon, sa li se pwazon, se pou pwa li ye an dirèk. Depi lè w flite avèk li, sa rele, an Ayiti nou di dezenfekte. Ok. E bay yo. Ok. Sa vle di la, an bon lang. Ok. Depi w fòmigay la, la ou gen tout chans fò w manje. Ok. Men pou jaden an, nou wè se yon espas ki pa klotire, èske sa pa rive bèt ba w pwoblèm? Si toutfwa bèt ta vin manje l, èske sa p ap koze bèt la li menm? Bèt manje anpil la, bèt manje anpil la. Tout sa yo te plante mayi, bèt a moun vin manje yo, yo lage bèt vin manje yo la, yo ban nou anpil pwoblèm. Men pwazon sa w ap flite jaden an p ap gen konsekans sou lavi bèt k ap manje jaden an? Non, non. Si w plante, atansyon, si w tire pwazon vyolan la, ou menm w ap pèdi tou, manje a p ap, apre li mouri. Ok. Manje a ap mouri wi. Tire pwazon ki vyolan. Alò, medam, mesye, jan n ap gade l lan, la se nan lang espanyòl la, sa se fòmiga. Sa se yon pwa peyizan an li menm l ap fòmiga pou pèmèt ke li tiye tout bèt ki anpeche jaden an li menm li pwogrese. Alò, tankou genyen krikèt, genyen chini, genyen pinèz, tou sa. Se konsa, se konsa, se toujou menm non an, malgre nou konnen se bò fwontyè nou ye, m pa konnen si gen yon zòn li gen yon lòt non. Alò, si ke gen yon zòn li gen yon lòt non, nou va di sa nan yon kòmantè.